Bonswa tout moun, bonswa tout moun, si w te gade nan videyo a rive lakay ou, ou konn konnen tout nou. Pou nou rive vwa sa, nou konn kiyès li deja, se zanmi w, frè w, sèvitè Fedchal Production pou yon lòt videyo. So jodi a se yon videyo ki pral pale de yon lòt bagay diferan ki se reyalite peyi a. Depi kèk jou nou konnen peyi Dayiti gen yon reyalite vrèman difisil l ap travèse, ou konprann? So, E daprè jan ka prezante nan fen dane a la, prezidan Jovenel Moïse deside pou l ke li konvoke kèk dirijan, kèk gwo dirijan lajistis. Ladan yo nan jwenn Dimitri Vorbe li menm ki se PDG Sogener avèk manadjè li, direktè jeneral Jean Marie Vorbe. 2 nèg sa yo la, yo ta sanble konvoke nèg sa yo lajistis. Bon, n ap jwenn plis detay, nou pral pran poz la. N ap retounen pou plis detay. Epi pa bliye, ou menm ki fin gade videyo sa a, pataje l avèk yon frè w, yon sè w, yon zanmi w, yon fanmi w, eksetera pou l kapab gade videyo a menm jan avèk ou, pou l kapab konprann kòman reyalite peyi Dayiti ye nan moman. So, ou menm ki pako enskri sou chanèl Fedji Charles Production an, al fè sa kounye a, m pwomèt ou ke ou p ap regrèt lefètke ou te enskri sou chanèl Fedji Charles Production. N ap pran poz la, n ap retounen pou plis detay konsènan videyo a. Mesye jan nap gade la la e sa se deklarasyon direktè jeneral e Sogener a, misye tap pale pou jan dosye a ye nan moman an. So, m pral envite nou ann tande deklarasyon misye avèm apre sa pou n kapab wè tout tweet e tout lòt rès tweet e. Donk, kèlkeswa sa k rive a peyi a, mwen konsène. Si mwen nan tèt yon blakawout jeneral, blakawout jeneral la afekte antrepriz mwen otan ke l afekte moun ki abite Site Solèy, Site Lin yo. Mwen anplwaye nan tout antrepriz mwen yo, mwen te anplwaye avan lèzevenman aktyèl plis ke 1500 pèsòn. Mwen kenbe sa m kapab kenbe yo, rès yo, mwen mete yo alaretrèt, lòt yo mete yo an disponibilite tanporè. Sa m ka fè pou pèp la, mwen menm, se sa m konn fè a. M pa konn sonnen klòch, m pa konn fè legliz, mwen just yon antreprenè, se travay mwen konn fè, se travay mwen konn peye. Donk, sa m ka di, se ke pa fè kouran an, se pa nan enterè m li ye. Ban m blakawout pa nan enterè m. Ok, la nou sot tande deklarasyon mesye Jean Marie Vorbe ki se PDG, ki se direktè jeneral Sogener, la nou pral gade kèk tweet Dimitri Vorbe ki se PDG Sogener a, misye tap fè, misye tap pale anpil pou sa prezidan Jovenel Moïse te di a mezanmi nou ka gade la ansanm avèk mwen. Premyè tweet misye fè, misye di pou yon moun PHTK premye kalite ou bezwen se sousou apre fòk si w restavèg. Men fò w avèg tou paske sèl patwon an gen dwa byen pase ou menm se trepase. Sa se premye tweet Dimitri Vorbe li menm li fè. Dezyèm tweet misye fè ankò, misye di dènye fwa ou tande yon PHTK lonje men pou ede yon moun, se pran sèlman epi yo vle se sèl yo ki wa. Kritike tout sa w fè, tout sa w eseye pa bon. Yo bliye yo sot fè 8 an sou pouvwa ki rezilta. Pwopagann sèlman pandan 8 an, kounye a yo bezwen divèsyon pou kontinye souse. Sa se dezyèm tweet misye. Twazyèm tweet Dimitri Vorbe li menm li fè, li di chita dèyè yon pil fake account epi voye moute bann lach m ap rele n nan won nan wonn lan. Asime kan nou, sispann fè divizyon. Sa se twazyèm tweet Dimitri Vorbe li menm li fè. N ap gade la mezanmi men katriyèm nan, li di gen yon sèl moun ki responsab nan sa nou ye jodi a, yon sèl moun li rele Michel Martelly. Sa a se Dimitri Vorbe li menm k ap pale toujou sou kont Twitter l. Lòt tweet Dimitri Vorbe li menm li fè toujou, li di mwen pral fè yon tweet tankou yon epizòd tout tèt kale bobis yo, Dimitri se revèy, Dimitri manje, Dimitri kondwi, Dimitri vwayaje, Dimitri manifeste, Dimitri pou logmantasyon di salè, Dimitri kontwole le kanaval ak anpil lòt Dimitri. Ak anpil lòt. Bon mezanmi la nou ka wè bagay la li menm li pran yon lòt dimansyon kote Dimitri Vorbe li menm, Prezidan Jovenel di ap rele yo lajistis pou dosye kouran an. e l ap fè yo fè, y ap fè yo kòmsi peye amann pou dosye kouran nèg yo ap mal jere anba la. Sa se yon videyo misye li menm li mete sou paj li pou l di ke l ap priye, l ap priye. Men videyo sa la nou ka gade la mezanmi, sa se Dimitri Vorbe ki sa se yon videyo Dimitri Vorbe, men m pa vle twò ale sou videyo a paske videyo a li pa tèlman nan enterè nou. Jan n ap gade l la la mezanmi, m espere ke nou byen pran san nou gade videyo a, nou sot wè tout bagay kijan sa ye an Ayiti nan moman an paske bagay la li vrèman konplike. Dimitri Vorbe li menm avèk Jean Marie Vorbe, 2 nèg sa yo la anvi antre nan dosye lajistis. Jovenel ta sanble di l ap rele nèg yo nan lajistis. Mèsi ou menm avèk ou menm ki pral gade videyo a, pa bliye ou menm ki fin gade videyo a ba li yon like pou nou silteplè, e pa bliye si w pako abòne, abòne pou rantre nan fanmi Freddy Charles Production an epi pataje videyo a avèk yon lòt moun pou yo ka aprann plis de jou an jou ansanm avèk nou. Mwen vrèman kontan avèk nou. N ap jwenn yon videyo chak wikenn sou paj Freddy Charles Production an k ap pale de plizyè bagay diferan. Babay tout moun, mwen renmen nou.